an. Fò nou goumen pou sa tou. Ou konprann sa m di nou an? Anpil moun k ap bèdè bèdè pale de Ayiti men jan yo renmen Ayiti. Moun sa yo pa gen paspò ayisyen. Moun sa yo se paspò ameriken oubyen paspò moun sa yo gentan natiralize deja, ou konprann? Moun sa yo gentan pa gen nasyonalite ayisyen ankò. E pran pòz y ap pran pòz yo renmen peyi a. Manti. Souse yo bezwen vin souse. Madanm yo, madanm ak pitit moun sa yo pa gen paspò ayisyen. Li lè li tan pou nou goumen pou paspò ayisyen vin gen valè nan figi moun. Lè n rive yon kote avèk paspò ayisyen pou yo pa gade nou tankou fatra. Konprann? Lè w rive yon kote ou rale paspò ayisyen ou wè moun nan gade w konsa. Oh, Haitian passport? A di ou vin, ou vin san valè. Konprann? Ou vin san valè. Goumen pou sa pito. Goumen pou n gon lòt Ayiti, epi an menm tan n ap goumen pou paspò ayisyen an li vin gen valè nan figi moun. Nou pap dakò ankenn moun ap vin ap vin kaka sou nou la. Pa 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 dakò pyès moun ap vin kaka sou Ayiti la nan kounya.